lapriyè pou tout moun ki vle remèsye Bondye pou sakrifis Pitit li Jezikri te fè alakwa pou te kapab sove nou. Alelouya. Apokalips 3, vèsè 11. Je viens bientôt. Tiens ferme ce que tu as, afin que personne ne prenne ta couronne. Jezi pa mouri, li vivan. Jezi pa mouri, li vivan. Jezi pa mouri, li vivan. Mwen santi l nan tout kò mwen. Jezi pa mouri, li vivan. Jezi pa mouri, li vivan. Jezi pa mouri, li vivan. Mwen santi l nan tout kò mwen. Alelouya, alelouya, Jezi pa mouri. Jezi vivan, il est ressuscité. Alelouya. Si Jezi pa t resisite, jodi a nou pa t ap gen yon sovè. Si Jezi pa t resisite, jodi a nou pa t ap kapab di, O Ebenezer, jusqu'ici l'Éternel nous a secourus. Se lè l te leve nan tonbo a. O, li te pran tout fado nou yo pou nou. Li te pran tout peche nou yo pou nou. Li kloure yo a la kwa. E kounye a l leve, li ale, l ale a la dwat Papa, li chita la, l ap entèsede pou mwen menm ansanm avèk ou, byeneme, l ap entèsede pou peche nou yo, l ap entèsede pou fot nou yo. O, a chak fwa Satan akize nou, o, li toujou la di, Papa, Papa, sonje, sonje sa m te fè a la kwa. Sonje sakrifis mwen a la kwa. O, nou di w mèsi, Senyè. Mèsi pou gras ou. Mèsi pou bonte ou. Mèsi pou fidelite ou. Alelouya, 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 alelouya. Mwen santi m kontan. Mwen santi m kontan paske m ap sèvi Letènèl. Mwen santi m kontan paske m ap swiv Jezi. Mwen santi m kontan paske Senyè Dye Toupwisan, mwen konte pami lè sove. Senyè Dye Toupwisan, mwen santi m kontan paske non m ekri nan liv de vi a. Mwen santi m kontan paske m te predestine dès avant la fondation du monde. Béni soit l'Éternel, le Dieu d'Israël, le Dieu d'Abraham, le Dieu de Jacob, d'éternité en éternité. Tu es Dieu. Mèsi, Papa, pou sakrifis ou te fè a la kwa. Mèsi, Jezi. O, pou jan ou te kite, ou te kite yo souflete ou, ou te kite yo kloure ou, ou te kite yo mete kouwòn pikan sou tèt ou, Senyè. O Senyè Dye Toupwisan, ou te kite san ou koule, lè san pa t kab koule ankò, dlo te koule. Senyè Dye Toupwisan, poukisa? Pou peche m yo, pou peche frè m ak sè m yo, mwen di w mèsi. Mèsi, Senyè. Bondye, mwen di w mèsi dèske ou pa t bliye Jezi nan tonbo a. Mwen di w mèsi dèske ou te vini, ou te resisite li. Lè yo t ap chache Jezi nan tonbo a, yo pa t jwenn li. Sovè a te resisite. Alelouya, alelouya. Kounye a, ladwat Papa l, l ap entèsede pou frè m ak sè m yo. L ap entèsede pou mwen avèk tout followers mwen yo. Senyè Dye Toupwisan, mèsi, Papa. Mèsi pou sakrifis sa. Nou konprann sakrifis la, Senyè. Ede nou pou nou pa gaspiye gras la. Ede nou pou nou viv d'une façon digne de gras sa ke ou fè nou, Senyè Dye Toupwisan. Papa, rete nou, ede nou pou nou rete bò kote ou. Ede nou pou nou mache avèk ou. Ede nou pou nou kite tout sa k pa bon. Epi pou nou fokis sou ou menm. Pou nou fokis sou lakwa. Kar se a lakwa n ap jwenn delivrans. Papa, nou priye w konsa. Se pa paske nou bon ni nou diy, men nan Pitit ou Jezi. Nan non Pitit ou Jezi, ki viv e ki rèy au siècle des siècles. Amen. À la croix, à la croix, où son sang coula pour moi. Et les fardeaux de ma vie fut enlevé. Alléluia. C'est par ce sacrifice que je suis libéré. Maintenant, je suis heureux chaque jour. Alléluia. Rete avèk lapè de Dye. Ke Bondye kapab beni w. Pase bòn semèn. Amen.